jou kanmenm, mesye dam feyton yo. Donk, kisa ki alabaz de endiferans sa a? Kijan sa te kòmanse? Kijan sa te ye? Ban nou plis detay, pote plis limyè pou nou. Ok. Ou konnen mwen, m pa nan bay manti. Depi m ap pale, m pale klè. Yeah. So, s on feyton k pral fèt, ok? M gen prèv yo la. Depi w bezwen prèv yo, m ka al sou lòt telefòn mwen, m moutre prèv. Tout bagay. Ok. Gen panse, ann di Fon ti desann volume televizyon ki dèyè w la, fon ti desann li a little bit. Yeah, so, m pa pral mete kòb, gen lòt kòb ki bay toujou wi, but m ap baze sou 2600 dola. Ok. Ki te pral fè bagay a mesye dam yo nan otèl Decameron. Yeah. Men kounye a Fredly, nou pa tankou Close ankò. Lè w di nou pa tankou Close ankò, ki nou ou vle pale? Mwen avèk HBB. Ok. So, mwen pat gen pwoblèm ditou non pou feyton sou paj li toujou. Malgre 2600 dola gentan depanse, m pa bezwen 2600 dola a. Kounye a m kite l ap bagay, paske moun nan se sou YouTube, petèt li ka fè yon ti lajan, m pa ka pral detwi l. Kounye a, si feyton an, kòb mwen depanse ladan YouTube epi menm moun sa ankò ap pale m mal, gen vwa, kote l ap pale m mal, l ap pale lòt dam ki nan feyton an mal, kounye a m di oh, m te bay vag men kòm mwen pa ka depanse w ap pale m mal ankò sou do kòb lan, retire feyton an bon tou mèt kenbe kòb lan. Non, talè, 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 talè. Kada, avan menm nou tonbe nan kòb ki bay pou koze feyton an, e ban nou detay kisa k te di, paske avan w bay kòb la, genyen bagay ki te di antre 2 pati yo, antre ou menm ansanm avèk lòt pati an, an palan de HBB, kisa k te di o depa, kisa k te di menm lè, èske te gen yon kontra ki te siyen, kisa ou te di l, ki pwopozisyon ke w te fè l, ki pwopozisyon ke yo te fè w, an nou ale nan debi jiska lafen. Paske nou pa vle tchake l, an nou ale nan kòmansman. Si pa egzanp, mwen peye w pou fè yon feyton, kòb la, feyton pa ka sou chanèl ou ankò. Ok. Sètadi, tande, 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 tande. Ou genyen on fon ke ou dispoze pou fè pou peye HBB pou li reyalize on feyton pou ou. Wi. Ok. Kounye a, sa k vin pase? Feyton an nan men w tou. Ok. Men malgre sa, m pa vin close, m di yo, m just bay sa, pase moun nan ka fè YouTube la pou l fè ti lajan l, m konprann sa. E l difisil pou moun fè subscriber sou YouTube, m konprann sa. Donk, kounya m di konsa, nou just bay vag. Epizòd 1 soti, pale anpil ap fèt, tripotay ap pote ale vini, voice ap vin jwenn mwen. Kounya m di yo, li tou, m twouve l raz, ka depanse pou fè yon feyton epi l ap fè lajan, m pa pral di l ap fè lajan avè l sou YouTube non, l ap fè view avè l sou YouTube, sou do kòm mwen, epi l ap pale m mal ankò, m just ekri l m di, retire feyton an sou YouTube lan pase m pa vle ba w flag. Si m te mechan Fredly, m te ka ale m jis ba l flag lan, men m mete l okouran m di l m pa vle ba l flag. Li di konsa, YouTube lan la, m a fè sa m vle avè l. Èske o aza ou te gon kèlkonk relasyon ansanm avèk HBB dan le tan e menm HBB sa a te ta sanble te gon relasyon tou ansanm avèk MK ki li menm ta vin retwouve li o milye de ou menm avèk HBB? Bon bagay, but pou m reponn kesyon sa a, m ap kòmanse nan tèt lan. Mwen HBB nou te zanmi. Ok. E tout sa m pral di yo, m ka kòmante wi baz sou vi m. Ok. Te zanmi. Ok. Lè w di nou te zanmi, ki stil zanmi Kadachikov? Zanmi e baz, patnè, zanmi nou ka pale tout bagay, oubyen nou te konn ap fè bagay ansanm? Ki sòt de zanmi? Ki zanmi? Just zanmi, tankou zanmi mwen avè w. Ok, zanmi, patnè. Men, pandan nou zanmi an, Fredly, yo, e gason m ye, m p ap ba w manti. Vin gen ti bagay, vin gen ti bagay love. Ki bagay love ki vin gen an Kadachikov? Ki bagay love? Renmen, m vin, nou vin tankou fil lòt. Ok, nou vin fanm a nonm, nonm a fanm. Nou gen fanm a nonm. Nou just santi yon bagay pou youn a lòt. Ok, vin gen foto k ap voye, bagay konsa. Non, men fòk nou konnen, vin gen foto kòmsi k ap voye, nou renmen men nou poko rantre nan rapò seksyèl. Nou ka di sa. Ok. Kounya la, men bagay foto an potko rive non, mwen vle pale nou zanmi an. Pandan m zanmi an, m gen tèks mesaj yo m te poste yè, men mennaj mwen di m retire yo paske l pa vle pale anpil. Sa di ou te gentan, ou te gen mennaj pandan ke ou menm a Ashbibi nou renmen. Non. Fredly. Non, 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 non. Fòk nou tande, fòk nou retrase bagay yo byen. Fòk nou retrase bagay yo byen. Fòk nou byen retrase peryòd yo, moman yo. Paske ou di se mennaj ou ki fè w efase e mesaj ke ou te poste yo. Eske ou te a mennaj ou a avan w vin a Ashbibi ou byen di nou? E kote w vle rive m vle rive tou wi. Ebyen ok, rive nou. Ann rive ansanm. A ben tann mwen e mwen k ap pale. Pandan m fin renmen avè l, non, pandan nou zanmi an, li pwopoze m ke li pa gen pwoblèm pou l avè m pandan l avèk MK. M di non, m pa ka avèk MK epi pou renmen avè m. M gen tout tèks mesaj yo la. Kounya m di non, nou ka rete zanmi. Ok. La, kounya MK ale nan show biza. Epi MK nan yon relasyon, relasyon an toksik. Kounya m wi, se de li MK ap pale ke relasyon toksik lan, li bay misye vag, pase misye t al Sendomeng, al fè konbyen jou pa janm rele l. So kounya nan, m di ok, si w pa MK ankò, ke nou tounen ansanm. Ok. Epi, e konsa nou vin renmen. Ok. Konnya, e se pandan ke nou vin renmen epi ou vin fè l pwopozisyon pou li e reyalize on feyton ke w ap peye l pou feyton an. Ok. Pandan nou bagay ansanm nan, m kwè fèt li ta pral rive, epi l di konsa li pral choute feyton an, but pa gen mwayen. M di non, m pa gen pwoblèm non. M ap envesti nan feyton an, pran tout bagay ou, but feyton an pa ka pou ou ankò. Nou dakò. Ok. M montre w kijan moun yo itilize m wi, Fredly. M voye, tande byen, m voye yon premye 1500. Si se manti m ap fè m bèbè kote m ap pale an la. 1500 dola. Yo twouve l twò piti. M revoye yon 1000 dola. Fè 2000 konbyen dola? An total vin 2600 kòb dola. Apre sa, li di se moun yo k ap vin choute pou li, li pa ka pran yo l al Decameroun avè yo pou y al peye chanm pa yo. Kounya m revoye kòb. Sa vle banm ka nan 500, m pa vle bay manti. Apre sa ma moutre resi an. Li te ka nan 500 konbyen dola pou yo peye chanm. Dyaspora pa janm jete resi lè l te fè yon transfè voye bay moun. Sa m konnen l. Tout resi yo nèt la. Li sou Gmail man. Kounya, li pa ka kite mesye dam yo al peye kòb otèl. Kounya, si li menm bay moun yo yon vèsyon, sa se li. Men m konnen m peye chanm pou tout moun yo. Ok. René Odel ale nan Decameron, li pa ka al fè yo repeye pou kòt yo ankò. Ok. Kounya la, sa ret la. Feyton an fini. Kounya nou pa vin pale ankò. Pa gen pwoblèm. Sa k vin fè ke ou vin pa nan pale avè l apre feyton an fini? On bagay trè, trè, trè senp wi menn. Tankou l t ap. Ki sa l ye? Tankou l t ap fete, epi m kwè l ale, shit, m pa vle bay manti menn. M panse Dèlma, m kwè Dèlma, epi nan rele l pa janm pikòp, epi gon moun nan menm ekip li an ki voye videyo kote gen dans k ap fèt, kote, konnen, m p ap ba w manti, sa k ap fèt lan la tou gen jalouzi ladan wi. Kote manzè ap danse epi bon gouyad sou MK. Kounya m di ok, so yo retounen. Ok. Kounya m deplase, MK te nan fèt lan. E si se manti m ap bay ke misye moute l demanti m. Kounya m deplase, m bay vag. Deplase, kounya, si 2600 dola nan men w pou te fè yon feyton, ou fè l, m pa gen pwoblèm a sa. Pwoblèm nan vini, se lè l ap pale m mal, l ap pale lòt ti dam ki jwe nan feyton an mal, kounya m di yo, li pa fè sans menn. Pou kòm mwen dwe epi moun nan chita sou do m ap pale mal ankò. Lè l pale w mal, kisa l di? Ki prèv ou genyen? By the way, m ap salye, m ap salye Brunette ki se moun pa m. Big shout out to ou cheri. Lè w di l ap pale w mal, ak kiyès? Kisa l di an mal de ou menm? Voice yo, but m pa pral, m pa pral jwe w sou live lan la. Kisa l di? On dezyèm pale mal, m pa gen pwoblèm. Twazyèm pale mal lan, yo, m ka fache. Kounya m di, yo, just kenbe kòb lan, retire feyton an. Lè w di pale mal, kisa l di? Ak kiyès li pale w mal? Men kote premye pale mal lan soti. Lè m ofri mesye dam yo 50 000 dola pou yo jwe, HBB bouch pa l li di, mwen pa gen kòb pou m okipe fanmi m, m gon ti pitit New York m pa menm gen kòb m okipe l, kote m pral jwenn kòb pou m lonje bay moun sa yo. Tandiske menm sa baz, m pa vle parèt tankou yon moun k ap denigre moun non men menm moun sa w t ap eseye ede, ou t ap avanse avè l wi. Ok. Kounya moun pou di, oh pa okipe misye, misye kote l gen kòb pou l okipe moun, li pa menm ka okipe tèt li, se nan bagay e, yo on bann bagay, vwa yo la but m pa ka tankou kapte yo. Yeah, yeah, yeah. M di yo, retire feyton an pou m pa nan pwoblèm, m pa vle pote chay nan. Paske m pa ka voye kòb, epi menm ou menm ankò, ak kòb mwen w ap pale mal dèyè l. Li di men chanèl la, m fè sa m vle avè l. Ok. Konnya, lè ou di li pale w mal, ak kiyès, ou di m sa l di, men ak kiyès li pale w mal? Menm zanmi, E sa fè m di w, wè, gen moun pa vle site la menn. Paske m pa. E kijan w fè konnen? Kijan w fè konnen sa? Fredly, m vle di yon bagay men m pa vle pou moun yo panse djòlè m ap fè. Non, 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 men pale, go ahead. Dola, 4000 dola, 5, menm di 1000 dola, 400 dola, 3000 dola, sifi baz, pou yon moun pran enfòmasyon. So m peye yon moun nan menm ekip yon ti dam, epi k ap rekòde kote pawòl anpil yo ap fèt. Ok, eske se pa double jeu w ap fè paske kòman fè w peye moun ki anndan nan menm feyton an epi ou peye pou anrejistre lòt moun eske e ou konnen Kada between you and I ou konnen ke ou pa ka anrejistre moun nan san w pa di l si m rele w nan telefòn si m ap anrejistre w m ap di Kada m ap anrejistre apèl ou a wi donk ou konnen ke li pa li pa li pa sa pa rekòmande. Konnen sa w di men. Eske eske w pa eske w pa youn nan moun paske pa bliye n ap poze pwoblèm yo men n ap chèche solisyon yo tou eske ou pa youn nan moun ki petèt ta vin koz sa yo tou paske kòman fè w peye yon moun nan ekip la pou e w konnen ayisyen majorite ayisyen y ap sere w lajan men yo p ap sere w koze sitou si gen kòb k ap bay. Sa fè tou m pa al baze sou sa y ap di m baze sou sa m tande. Ok ok. Kounya la m di yo, retire feyton an pou nou pa nan kont. Li kanpe dan l di l pap retire feyton an. Donk toutè sa, tande, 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 toutè sa ki t ap ba w enfòmasyon an oubyen enfòmatè oubyen enfòmatris sa, li anndan menm ekip lan. Donk se li menm k ap pran enfòmasyon, ann di k ap fè on bagay pote genyen, rale mennen vini pote genyen, on kondè, on panpan. Ou ka di sa. Ok. Kounya w vin konn sa, ou mande pou l retire l sou. Kounya m fache. Kounya m di just nou pa nan kòd. Kounya pwoblèm nan se ke, m di konsa, si m ekri plizyè fwa, nou pa vle retire l, fò m MK gen papye petisyon pou fè moun siyen pou sispann zen. Kounya m nan relasyon MK, kounya Angelo vin bay MK nimewo m. MK voye yon vwa 2 minit konbyen bagay ban mwen, m li, m voye yon vwa ba li, m konprann li. Men lè misye aprann ke tifi an t ap pran kòb nan men m pou achte bagay pou li, li kouri sou Instagram, l al fè yon videyo, li di konsa, o depi w ap fè siksè, w ap jwenn egri. Sa vle di misye gentan kouri anvan m l al pale. Pandan m Sa vle di, sa vle di, sa vle di, talè, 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 gon bagay ou di m la. Sètadi, pandan ke li vin retounen avèk MK, donk li vin ap pran kòb nan men w pou l ap achte bagay, pou l ap okipe MK. Gen bagay m pa vle di sou live lan paske moun yo pral pran m pou yon move moun, y ap parèt tankou repwochan. Men gen text message, entèl bezwen sesi, entèl bezwen sela. Mwen m gen bon kè e Fridly, ou konn sa trè byen. M renmen ede I know that, I know, I know, I know. Menm jan w wè Brunette di sa, se youn nan moun tou ki ede anpil Ayisyen. M gen anpil Ayisyen ke m konnen sou entènèt lan ki pa moun ki fè vanta, ki fè matu vu, ki ede anpil moun. E se sa k fè depi lè m kòmanse live la, m mansyone non w, m mansyone w non moun tankou tankou Miami Boy, on moun tankou Barvensky, se de seri de moun ki pa bezwen konnen w si kè l di fè tèl bagay, li fè l. Ou se moun, si m live 10 fwa pandan jounen an, ou moute anba live la pandan 10 fwa ou achte badge. Ou se moun, si mwen live sou YouTube, sitou si se mesye dam feyton yo, ou ankouraje, ou achte ti stickers au prix de 99 dollars 99, ann di 100 dola. Mwen toujou di sa, m toujou fè elòj la, m pa menm kite w pale, se mwen k di sa. M konnen w se yon moun ki ede anpil. Konnya, ou fin fè envestisman sa a, e pou feyton an. Feyton an sou konbyen epizòd li gentan rive? E feyton rive, m kwè yè yo mete 8 lan. Yo mete uityèm edisyon oubyen uityèm epizòd. Ok. Konnya ou vin di, ebyen, kanpe feyton an. Yo mèt kenbe lajan but just retire feyton an. Ok. Èske, èske, èske son bon ide? Paske mwen menm, mwen menm m vle, ou konn sa m vle? M vle, men poko rive la Fredly. M pral montre w bagay ki klè. M ap pran bagay ki klè avè w. Fredly, kraze sa mwen pou 20 dola. Ok. Si w kraze l, mwen di w remèt mwen li ou pa gen dwa pou fache baz. 20 dola w gentan nan men w, ou pa gen dwa pou fache. Kote w prale an, mwen kote w vle rive an, sa vle di si m al retire feyton an, li ka desann chanèl manzè an. Men ou pa depanse yon goud pou feyton an. Ok, ok, ok. Ok, donk, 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 ann di se menm jan, se menm jan, pa egzanp, jan ou te pran egzanp ansanm avèk mwen, tankou mwen pote yon timoun ba ou pou gade, pou babysit timoun nan pou mwen, mwen di w, m peye w, epi lè m vin chache timoun nan, ou di m non, ou p ap ban m timoun nan e m peye w pou sa e se timoun mwen l ye. Se sa? Ok. Bon, kounye a, an nou eseye gade èske gon meyè solisyon ki ka pran. Yo kanpe dan. Men kote w wè m vin fache jounen jodi an wi. Ay sa gentan bay vag wi. Mennaj just bay vag paske li pa renmen nan pwoblèm. M vin bay vag. Mwen di, kote m kanpe an, ki yon loray boule. MK pa vin sou Instagram pou l atake m. Men yo gen mesaj y ap voye mwen sou WhatsApp mwen cho la. Lensky di si m al Ayiti y ap fè nèg Vilaj de Dye fizye m wi. BS, that's BS. So wi, mechan ki nan gwoup yo an, mechan k ap fè kameramann pou yo. M gen nimewo la sou bagay lan wi. Men tout prèv yo la, yo nan mouda m pou bon wi. Kounya lè m vin moute sou Instagram moun yo di oh se buzz m ap chache, se hit m ap chache. Bon la se m reklame yon bagay epi m ap chache fè buzz. Men mesaj yo la wi, mesaj yo tout la wi, nimewo la wi. Ok, gon moun ki mande eske ou peye moun kap jwe nan feyton yo. Se sa Kadachikòp di la, li peye tout bagay nèt pou feyton an. Baz, Donk. Menm otèl pou mouton. San kòb feyton. Donk se sa, misye di, an nou klè, Kadachikòp di li peye 2600 dola pou feyton an, e san konte otèl, san konte lòt ti frè, manje, bwè, elatriye. Donk li fè tout sa yo nèt deja. Otèl la ba yo manje gratis. M pa pral di manje. Ok, donk konnya la, e se mande misye mande le fèt ke vin gen divizyon, vin gen pale mal, vin genyen tout sa yo anndan ekip la, konnya la misye li menm ki se youn nan moun ki envesti, ok, si se youn nan moun ki envesti pou feyton an reyalize, misye just mande pou yo pa kontinye feyton an ankò, pou yo kanpe l, epi yo pa bezwen remèt kòb la, yo sipoze remèt kòb la? Yo pa bezwen, m pa bezwen lajan an, ni m pa bezwen feyton met sou pa m tou, m pa bezwen anyen menm. Just retire l. Bon e mal w ap pale m, poukisa pou m nan bagay ou ankò? Ok, ok, ok. Bon konnya, èske, èske, èske se meyè desizyon an Kada? Antre nou, èske se meyè desizyon kanpe feyton an? Paske si yon feyton gentan rive sou uityèm epizòd, e feyton an gentan ap kòmanse pran, e jan w di a, ou konnen ki difikilte ke sa gen. Mwen menm la, m a plis de 260 mil konbyen moun sou Instagram, men pa kont, mwen pa menm genyen on tyè nan subscribers. Sètadi, ou wè fè subscribers sou YouTube, se pa yon mince affaire. Se yon bagay ki ekstrèmeman difisil, bro. M ba w garanti, gen 590 moun k ap gade m la nan live lan. Ou wè moun sa yo k ap gade nou an la, gen anviwon 80 moun ou ka sezi wè ki abòne a chanèl YouTube lan. Moun yo pa fè sa, paske pou moun yo, yo konnen tankou yo panse si yo swiv ou sou YouTube, yo subscribe chanèl la, w ap fè kòb, w ap rich sou tèt yo, w ap si, w ap sa. Ayisyen toujou konprann tout bagay kòmsi gon lajan dèyè l. Kòmsi si l swiv ou, l ap fè kòb, ebyen pou w pa fè kòb ankò, l p ap swiv ou. Donk, li yon ti jan ekstrèmeman difisil. Konnya, èske solisyon an se pou l kanpe l? Paske, lè l gade li wè ti siksè ke l kòmanse fè, pa egzanp, li kòmanse gen ti followers, paske YouTube se kontni l ye.